Sodòm anvayi peyi mwen, kè m pa sote. Depi w se Ayisyen k ap viv La Romana, rale ti chèz ba w, mwen gen bon nouvèl pou ou. A wi, yon nouvèl ke w pa ka rate, chak lane, depi mwa mas rive, yon sèl randevou ki genyen, se Kwazad Entènasyonal Ministè de la Prière en Action an ki rive. Pou twazyèm fwa, La Romana pral chofe. Sòti mèkredi 22 mas 2023 pou rive dimanch 26 mas 2023, apati de 6 è 30 nan aprèmidi. Pou ane sa a, n ap gen kòm tèm, Ann pwofite tan an, Efezyen 5 vèsè 16. Moun El Seibo, Hato Mayor, Higüey, Monte Plata, San Pedro de Macorís, Santo Domingo, kèlkeswa kote w ye nan peyi a, ou envite nan kwazad sa a. Make adrès la, Cancha de San Carlos, La Romana. Epi n ap gen yon pakèt gwoup atis evanjelis k ap sòti nan kat kwen peyi a. Depi Hato Mayor, Pastè Somoza Gabriel, e pou Santo Domingo, evanjelis Diebon Jean, Pastè Jean Gibson, e pou La Romana, Walder Philistin, evanjelis Kimderson Cleanthor. Make dat la byen, sòti mèkredi 22 mas 2023 pou rive dimanch 26 mas 2023, apati de 6 è 30 nan aprèmidi, ak yon tèm ki di Ann pwofite tan an, Efezyen 5 vèsè 16. E pou plis enfòmasyon, kontakte nou nan 8 29 705 73 74. Kanta pou moun ki lòt bò dlo yo, n ap live nan Facebook, YouTube, Ministè de la Priyè an Aksyon. Kit ou te paralize, avèg, kokobe, vini an foul. Bondye gen yon mirak pou ou. Ministè de la Priyè an Aksyon, dirije pa Evanjelis Yvenel Louis, nan Kwazad. Pa ret chita lakay, n ap tann nou tout.